Bonjou, bonswa e byenvini nan twazyèm sezon ribrik Ti Koze sou Konstriksyon ki pral aksantye sou jesyon risk ak jesyon dezas ou katastwòf. Sòti premye jwen pou rive 30 novanm se sezon siklòn. Ayiti li menm li chita kò l nan Karayib lan, se yon zòn ki toujou frape pa siklòn. Pwoblèm sosyal ansanm avèk ekonomik peyi Dayiti fè ke li pa kapab reziste vrèman ansanm avèk siklòn. E faktè ki pi grav yo se vilnerabilite sosyal ak politik popilasyon an, erozyon nan mòn yo ansanm avèk anviwònman ki kapab agrave tout posiblite ke leta li menm li deja genyen kòm feblès. Nan videyo jodi an, nou pral pale nou de kisa ki yon siklòn, konsekans yon siklòn e mezi de prevansyon ke nou dwe adopte avan, pandan ak aprè yon siklòn. Yon siklòn se yon ajitasyon nan atmosfè a ki gen fòm gwo mas nwaj ki fòme yon toubiyon ki bay gwo van ak lapli. Kapasite yon siklòn li menm li detèmine sou fòs van an. Gen 3 kategori siklòn. Si ke van an li menm li pi piti ke 63 kilomèt è, lè sa nou pale de depresyon twopikal. Si ke van an li menm li varye ant 63 kilomèt è a 117 kilomèt è, lè sa nou pale de tanpèt twopikal, e si van li menm li plis ke 117 kilomèt è, lè sa nou nan siklòn ke nan Karayib la ke yo rele ouragan. Konsekans yon siklòn. Yon siklòn kapab fè dega fizik, dega nan sektè agrikòl, dega nan sektè endistriyèl, komès ak touris. Dega fizik, anpil moun ka mouri, blese, disparèt oubyen andikape, kay yo ka kraze oubyen domaje, wout, pon ka kraze, poto elektrik ka tonbe, epidemi maladi tankou malarya, kolera ak tifoyid. Dega nan sektè agrikòl, tè glise, erozyon, jaden kraze, bèt ka mouri, dlo yo ka vin kontamine. Dega nan sektè endistriyèl, komès ak touris, faktori ka fèmen, moun pa ka al nan travay, labank fèmen, mache ak boutik pa ka fonksyone, aktivite touris yo bloke. Men pi bon fason nou kapab pwoteje tèt ou ak fanmi w avan, pandan ak aprè yon siklòn pou kapab redui konsekans negatif yo. Avan yon siklòn, pi bon fason ou kapab pwoteje tèt ou ak fanmi w se gen yon plan ijans, siveye aktyalite ak alèt metewolojik lokal, mete zannimo yo kote ki an sekirite, mete alabri papye enpòtan yo, tankou, batistè, ekstrè dachiv, paspò, kat idantifikasyon nasyonal, elatriye. Ranfòse estrikti kay tòl yo, tout sa van ka pote ale byen ankre yo, fòk nou gen yon ti radyo ak pil de rechanj, mete manje, rad, medikaman nan sak ke dlo pap ka travèse, mete manje nan kay la, dlo, fòk nou gen flach ak pil de rechanj, koupe branch pye bwa pou diminye risk ke yo pa tonbe sou kay la, si nou abite bò rivyè, deplase. Fòk nou konnen nimewo pwoteksyon sivil, anbilans, ponpye, kwa wouj. Si nou abite bò lanmè, prepare nou pou nou al bò kote ke teren an wo, gwo van yo kapab kreye gwo vag ki kapab pran fòm ont tanpèt lè ke yo atenn riv la. Fòk nou gen yon twous medikal. Pandan yon siklòn, fòk nou toujou mete nou prè pou nou kapab kite kote nou ye a a nenpòt ki moman. Tande radyo ak medya lokal yo, swiv sèvis ijans yo sou rezo sosyal yo pou nou kapab konnen dènye nouvèl sou sitiyasyon yo. Pa mache ak ni kondwi nan zòn ki inonde yo, pa rete bò fenèt ak pòt an vit, pa pran bato nan tan loraj, si otorite lokal yo mande pou nou kite kote nou ye a, fè sa. Pa pase sou wout ak pon ki inonde. Lannwit, nou dwe de fwa vijilan. Aprè yon siklòn, nou dwe kontinye pridan ak swiv konsiy otorite lokal yo. Si gen gwo lapli, gen risk pou gen inondasyon menm aprè pasaj siklòn ou tanpèt twopikal lan. Prepare nou ak lòt sinis segondè yo, tankou inondasyon, glisman teren ak domaj batiman yo. Si kay ou an pa sekirize, pa rantre ladan l. Si ou gen dout, mande avi yon pwofesyonèl. Pa rete kote ki andomaje yo ak fil kouran ki tonbe. Fè atansyon ak tout moso tòl ak tout objè ki kapab blese w. Egzamine eta pòt, mi, kaj eskalye ak fenèt yo. Mete pantalon, soulye solid, chanday manch long lè n ap netwaye. Fè atansyon ak mare tanpèt yo ki kapab vini aprè siklòn nan. Evalye danje yo, pa touche fil telefòn ak fil kouran ki tonbe, fè atansyon ak objè ki vle tonbe yo. Pa itilize dlo nan wobinè yo toutotan ke yo pa dezenfekte. Koupe branch pyebwa ki vle tonbe yo, fè apèl ak pwofesyonèl ki kalifye pou repare dega yo. Nan videyo jodi a, nou aprann konnen kisa ki yon siklòn, ki konsekans yon siklòn ak ki mezi de pwoteksyon ke nou dwe adopte avan, pandan ak aprè yon siklòn. Nou remèsye ou menm ki ap gade videyo sa, nou ap remèsye staff teknik Ti Koze sou Konstriksyon e nou ap mande w pou kapab pataje videyo sa pou ke li kapab atenn plis moun. Nou bay nou randevou pou semèn pwochèn pou yon lòt ribrik Ti Koze sou Konstriksyon. Babay, a la pwochèn!